Finalman, jwè sa ki rele Cristiano Ronaldo a, tout moun dwe mete respè devan non nèg sa, paske franchman misye se yon fenomèn. Misye pa sispann fè tout fanatik foutbòl won yo reve. Depi nèg sa sou yon tèren, li trè difisil pou l pa fè pale de li. Ebyen jodi a la Cristiano Ronaldo li enskri yon double pou ekip Al Nassr la. Ebyen Cristiano Ronaldo li make nan tout istwa foutbòl la 919 but! 919 but! Se pa yon bagay jwèt non mezanmi, 919 gòl yon nèg kanpe li make nan karyè l. Donk sa se yon bagay fenomenal. Se prèske a chak match Cristiano Ronaldo ebyen li enpoze l. Yon moun kapab gen tout pwoblèm ansanm avèk Cristiano Ronaldo, men sa k pou li a se ba li l. Paske li montre trè klè objektif li se atenn 1000 gòl nan karyè foutbòl li. Petèt se lè l fin make 1000 gòl la, ebyen Cristiano ap mete fen nan karyè l. A 39 ans, pou yon nèg make tout gòl sa yo, sa se yon bagay ki enkwayab.